Leve rezon ki fè m potko live la la, m ap chèche Janmsotba nan envestiti a m pa ka wè l. Mwen chèche anwo, m chèche anba, Janmsotba tankou yon ti chen bout ke, li radote tout kote, vin avèk yon vye kat malpwòpte, di yo envite li nan envestiti, vin fè kaka nan pèp la la, nan mitan peyi a la, nada de bueno, pede ranse nan figi mòn, di yo envite l nan envestiti. M te di nou yon blofè vagouyè la. Nada de bueno pa gen anyen vre yo pa envite vòlè a vre. M ap chèche Janmsotba anwo, m chèche l anba, m chèche l nan mitan. Janmsotba pran yon ansyen foto, li kanpe avèk 2 senatè dyòl bòkè, m pa menm konn ki senatè senatè sa yo ye la, vin ranse nan figi moun yo te envite l nan envestiti. Se sou kapèt la pou te pase. Jodi a la mwen menm, si m te wè yo te di Ladies and gentlemen, please welcome Jenson Celestin, bon tonnè kraze m Janmsotba, mwen menm m t ap fè yon videyo pou m ba w respè w. Se tann t ap tann, nan menm koulwa Obama antre a, nan menm koulwa Melania antre a, nan menm koulwa Bill Clinton, lè Clinton, nan menm koulwa tout moun yo antre, Jeff Bezos, nan menm koulwa Mark Zuckerberg antre a, nan menm koulwa Elon Musk antre a, si m te wè w pile kapèt sa Janmsotba, jodi a la m t ap konfime w ke w se yon moun rich. Jodi a la Janmsotba, si m te wè menm jan lè nèg yo ap antre a yo te site non w, epi tou si w te gen kòb vre yo t ap mete w nan lis paske yo bay yon lis tout milyonè ki te la yo la.